Junior Production li ye. Pral gen bagay. Ya Sheinbaum, ou wè jodi a, jodi dimanch. Nou pran lari an, se jis pou nou ka brase. Deja konnen m pa renmen travay. Ou asèpte m konsa, m dakò. Paske ou wè m fè estrateji sa la, jis pou m ka vin brase lari an. Se sa k fè m fè sa la jodi an. Apremidi a, n ap fè yon bon ti manje pou n manje. Pou n ka pran plezi nou. Men cheri, kote n ap vin avèk kòb sa? Ah, n ap jwenn kòb. Ou wè, depi ou wè m ap kreye plan, ou wè avè plan sa m pa ka pa pase. Mwen pa ka pa jwenn kòb. Paske n ap jwenn kòb apremidi a pou n fè yon bon ti manje. Ah, men depi w di non, pa gen pwoblèm. Tout sa w vle, m vle l tou. Men piga Ayisyen detekte nou nan sa n ap fè a, paske w konnen li pa verite, bebe. Nou p ap fè yon sèl kote. Ou wè, jodi a si n fè l la, demen se n ap pati lwen. Apre demen n ap pati lwen. Nou p ap ret yon sèl kote. Ou konn kijan Ayisyen ye, se detektè l ye, cheri. Ok. N ap pran yon chans, men. Ok, ok. Men kisa n ap fè. M al chache yon kwen pou kanpe. Ok, m pral kanpe nan kwen sa la. M pral kanpe nan kwen sa la paske la moun k ap pase. Men anvan m kanpe, anvan nou kanpe, fò w gade pou wè si pa gen moun k ap pase, ki p ap kite koutwòl. Ou konprann? Ki p ap kite koutwòl. Men. Non, m pa wè moun, cheri. Ann ale. Ok, n ap kanpe la. Men ou p ap kanpe ansanm avè m non. Ou pral jwe pwen. Lè m di w jwe pwen, ou konprann. Sa vle di ou pral kanpe yon kote depi ou wè yon moun ap vini, ou pral deplase pou w avè l rive pase bò kote m nan atan. Sa vle di depi m adrese moun nan, si w wè moun nan pa ta vle ban m, w ap ba moun nan pawòl. Wi, m pa konnen baz. Mwen, m kanpe la. Ok, ou mèt fè isit, fè isit. Bon mwen, anwo oubyen anba? Non, ban m al anwo pito. Al isit. Ah wi, ah wi. Jan m di w la wi. Se bagay kòb ou k ap regle a. Se pa bagay rans non. Fòk gen kòb ou nan avanti sa. Eskize m wi mesye dam. Wi se jan m di w la. Anfòm. 20 000 dola, 20 000, 20 000 dola, tande baz mwen, jan ke m di w la, 20 000 dola. E kòman yon moun ka pale ansanm avèk mwen, mare Yon moun te ban m yon kout sou bouch mwen, epi mesye a frape ansanm avè machin menn, epi son lòt moun ki dwe jwe te menn, sa fè le moman la m vin pa ka travay, sa fè m vin pa ka travay kounya la, e m bay kò m nan lari a paske ou konnen avè Ayisyen avè Ayisyen pandan ke mwen ap pase la, m te vini pou m adrese nou. Mwen bezwen pale avè w cheri. Dakò. Mèsi. Bondye ap beni. Dakò. Ayiti, ou kanpe pou ou tou. Ya menn, paske ou konnen Ayisyen avè Ayisyen menn, paske ou konnen m pa ka travay le moman la, se sa k fè ke m jis ap chache yon fason pou m wè si gen kèk moun ki ka ede m. Ah yo, monchè, yon nèg ki sot fè m kado sa, m te grangou, m oblije ba ou l. Ok, mèsi baz. Ya. Mèsi anpil wi. Yon lòt fwa. Ok, Bondye ap beni. Ya, respè. Ok, anfòm. Grangou ap fout ou ale men baz. Se pa anyen. Se konprann. Mesye dam yo, eskize m wi, sa k ap fèt? Chè li an pa bon non, sa k gen la se pa sa. Bonswa matant. Anfòm. Bon, mesye dam, mwen kanpe nou la. Eskize m, m pa konn si nou pa prese. Pandan ke m te dèyè yon moto, yon patnè, misye bay, misye frape epi m gon zo nan pye m ki kase. Tankou si nou gon bagay nou ka ede m pase le moman la m pa ka travay mesye. Sa vle di la, èd ou bezwen? Wi, silvouplè. Men sa m vin ba ou. Oubyen, antoulèka frè mwen, m konnen tout doulè men ou kapab wè tou m son nèg tou ki frape deja men monchè, m petèt m wè pa m nan yon ti jan pa ki paw la men kenbe sa tande men. Mèsi anpil wi. Achte konprime men pou bwè men. Ou konprann sa m di ou bwè pa fè tande men. Dakò, mèsi. Bondye ap beni w. Ou konnen tout doulè gason fè gason tann wi. Ok. Mèsi. Avèk sa frè m. Ya dakò. Mèsi. Ok men, pa dekouraje non frè m. Ya mèsi. Dakò men. Ya. Anfòm. Ok. Cheri, sa k fèt? Bagay yo kòmanse bèl pou nou. renmen yo ba w la menm? Santi gou bagay ki tonbe. Oh, cheri, nou pral manje aswè a, nou pral byen pase. Aswè a nou pral byen pase. Ou Jezi! Men n ap toujou fè l ankò, bebe. N ap toujou fè bagay sa, wi. N ap, ou wè pou jodi a la, n ap pou dènye kou. Apre sa, demen se n ap pral yon lòt zòn. Pa gen pwoblèm, baz. Pa gen pwoblèm, cheri. Pa gen pwoblèm. Fè la. Semèn sa, m pa pale a Jezi non. M eseye rele li, li pa pran telefòn nan. Ah, li sone. Oh, Jezi! Sa k pase la? Ou t ap dòmi? Oh, se twa apèl m ba w la. Bon, sa k regle menm? Kòman bagay yo te ye? Bon, monchè, m te mande w kòman sa te ye. Mè wi. Bò lakay la m ap mache la wi. Enhen. Ah men antouka monchè. Bon bagay, bon bagay. Frè pa m. Satan pèdi batay. Frè pa m. Bonswa madam. Satan pèdi batay frè m. Frè pa m. Sa k ap fèt? Ah men, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. M wè yon moun ki sanble malad. Na, m a rele w tande. M wè gon sèvitè k pale avè m la e wa di m wè l malad nan pye tou. Ebyen oke, ou mèt ale, n a pale pita. Oh oke, ya. Sèvitè, kòman sa ye? Anfòm wi, madam. M pa konn si m deranje nou, paske mwen malad nan pye, mwen fè ti kanpe la epi tankou tou kèk Ayisyen k ap pase, m pa konn kote k ap mwen pa konn pase, mwen malad, mwen pa ka travay nan moman la. M pa konn si nou ka. Si nou ka lage w bay lòm, si nou. Bon kounya la sèvitè ou fè foulay, pye a Non, se kase. yon aksidan m fè, pase m gon zo k kase nan pye m, mwen pa ka travay, sa k fè m mete m la tankou m te ka jwenn kèk bakòp kèk ayisyen parèy mwen. Bon pou di e vre. Non, eyy! Li fè w mal. Li fè m mal anpil wi. Oh, oh, oh. Li fè m mal anpil. Men ou menm madanm tou, si w gen kèk ti bagay ou ka lage nan men m tou, jis pou m ka. Bon, talè a m pase la, m wè madanm sa k ou malad tou madanm. Oh, se sipò m ap eseye pou m wè si m te ka jwenn pou m bay mesye a. Ou se yon sipòtèz. Oh, Non, sa vle di ou konnen ayisyen, ayisyèn, sa vle di l ap sipòte m paske ou konnen nan moman la m pa ka travay. Oh, oh. Men, m pè nou wi. Non. Ou gen dwa pa gen anyen nan pye la. Sentespri di m, m santi sa. M pa t ap ka chache yon bagay pou met nan tèt mwen pou m ap rele maladi nan kò m san m pa gen anyen. Silvouplè, baz. Silvouplè, kisa? Ou gen te jwenn kichòy? Ki moun ki sèvi avè w deja? Kot valiz ou? Non, m poko jwenn anyen non. M poko jwenn anyen, m poko jwenn anyen non. Nan pwen? M poko jwenn anyen. Sa vle di m fèk sot parèt la. Bon, antouka, wè li, m genyen. Sentespri di m pa fout ou anyen. M pi mal pase w. Anben ou gen kè di.